Mwen, si m t ap chwazi 5 atis ki make mizik ayisyèn nan, m kwè ke yo pa t ap menm jenerasyon, yo pa t ap menm tandans tou. Paske chak fanm sa yo, yo gen travay pa yo ke yo fè. E premye moun ke m t ap pran, m t ap pran Emeline Michel. Emeline Michel, souvan yo rele l la reine de la musique haïtienne. She's the queen of the Haitian girl music. Ok? So, Emeline Michel pa gen tandans ke l pa chante. E se youn nan moun tou ki etann li sou plizyè jenerasyon. Pa gen moun apa de timoun 2000 yo ki ka pa konnen Emeline Michel. Men, e m kwè Emeline se youn nan moun ki travèse plizyè jenerasyon, li chante konpa, li chante rasin, e Emeline Michel se youn nan moun ki gen yon respè ke nasyonal e menm entènasyonal. Se pa sèlman Ayisyen ki onore Emeline. So, Emeline se nimewo 1 ke m t ap pran. Dezyèm moun m te ka pran, m t ap pran Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume ki se youn nan atis ki enpòtan e ki make jenerasyon sa, jenerasyon resant nan. E mizik Rutshelle yo, yo souvan melanje konpa epi yo gon balad emosyonèl nan yo. E ki vin fè ke, lè w wè moun yo di w se diva mizik ayisyèn nan, yo gen rezon pa yo ki fè yo di l. Paske Rutshelle, li pwouve sa. Li fè sa byen, e Rutshelle kolabore ansanm avèk plizyè atis. E pa gen youn nan mizik sa yo ou pral di ke Rutshelle pase akote. On moun ka gen tout pwoblèm ansanm avèk Rutshelle, men ba l sa k pou li, li bon. Li make epòk pa l la. E jiska prezan, l ap fè valè mizik ayisyèn. Si m gon lòt moun ke m te ka pran, m rale kòm twazyèm, m t ap pran Tifane. Yon moun pral di m poukisa e Tifane, paske Tifane se youn nan fanm ki, yo, Tifane, Tifane e se youn nan moun ki vin trè popilè, e fò n di depi lè l te ti jèn, e Tifane chante R&B, Tifane chante pop, e nan mizik ayisyèn nan, Tifane li make jenerasyon l lan. E gen moun k ap di m poukisa m pa pran Princess Eud. E m panse Tifane avèk Princess Eud, moun sa yo, moun sa yo, m pa wè kiyès m ta chwazi non, men Tifane, Princess Eud, moun sa yo, yo make biznis lan. E yo fè respè jenerasyon pa yo a tou. M te ka vini avèk Anie Alerte, dènye moun ke m te ka pran, e fò n di Anie Alerte ki gon vwa ki chante nan yon gam ki trè wo, e vwa Anie Alerte li rive lwen e l sonnen fò tou nan nouvèl jenerasyon an, e li trè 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 koni nan milye ayisyen an. E se yon moun tou pou kouraj li, pou sa li chante, pou sa l viv nan lanmou, e pou sa l fè. Se yon moun ki merite respè a. E Anie Alerte, m panse se senkyèm moun ke m te ka pran nan senk fanm, senk fanm ki pi popilè oubyen m ta ka di ki make jenerasyon mizik ayisyèn nan.